Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo a. So, m salye tout fanatik mwen yo. So, m vrèman kontan, so m vrèman santi m good, good, good pou m fè videyo sa pou nou jodi a, paske so nou fè kè m kontan. So nou gade videyo. M espere nou toujou pataje videyo, like e kòmante, envite yon zanmi ou fanmi w vin abone ak chanèl la, Papoucho Officiel. So nou ka tou al swiv mwen sou Instagram, Papoucho Officiel, sou Instagram, sou Twitter, TikTok, so Papoucho Officiel. Chak bagay yo, so m fè bagay diferan ladan yo, so m fè chak yo, so m fè bagay diferan nan tout chanèl mwen yo, pou nou pase abone avèk mwen. So, jodi a la, m pote kèlke siy k ap fè w si mennaj ou a renmen w avè si l pa renmen w, si mennaj ou a se kraze l ap kraze w avè si l ap ret avèk ou. So, m ap kite nou enjoy intro chanèl la, m ap tounen pou plis detay. So, m tounen. Premyè teknik. So, sa depan de avèk ki fi just ke ou renmen an. So, one, bat lòt, lè w renmen avèk yon fi, se ou menm, se pa ou menm ki ap vrèman fòse l. Paske gen anpil mesye deyò a, so, yon fi pa vle renmen avèk yo, y ap fòse l, fòse l renmen avèk yo, y ap di a, ap fè fi a pran pitye pou yo, di a, cheri, m renmen w anpil, but, bebe, so, m renmen w, so, tanpri renmen avèk mwen. Non, pa fè fi a sa, pa fè sa, ap fòse fi renmen avèk ou. Sinon, ou ka pran, ou ka tonbe nan pitye. Depi w tonbe nan pitye, so, ou pral pèdi tan pou granmesi. Paske fi a li menm, men kisa k nan tèt fi a? Fi a tonbe nan tèt li, moun li renmen an, so, li pa bezwen fè anpil pale. Paske, so, lè yon moun ap pede vire anpil fanm, so, lè l ap vire, se ke depi fi a renmen nèg la, so, nèg la pa bezwen fè anpil sakrifis pou l gen fi a. Ou menm fi a pa renmen w, l ap fè w fè de sakrifis, l ap ba w de bil, de fè. So pou ka konvenk li, poutan li menm so moun li renmen an, so l pa wè tou sa avèk li. Se sa k fè, lè so, mesye, m toujou di sa mesye, lè n ap koze a fi, pa fòse fi a, bat se fi a k pou deside renmen ansanm avèk ou. Paske, wè jodi a, fi a renmen avèk ou jodi a la, so nou renmen, but lè a li di w a cheri, mwen ansanm avè w nou renmen. Pa gen okenn prèv ki tonbe so ki renmen. Chak pou rankontre fi sa, one, chak pou rankontre fi a, se kòb pou genyen. Si w pa gen kòb, ou p ap ka rankontre fi a. Si se mennaj ou. Chak pou rankontre l, se l ap rele w, se pot kòb pou li, oubyen l ap bay pot kòb pou li. Si e pa kòb, ou p ap wè l. Fi sa bro, flòch fi sa, a e pa fanm pou ret avèk sa, sa se fi k ap dekline w, sa se fi k ap manje sa w genyen. So kounye a n pase pou dezyèm teknik lan. Sou dezyèm siy lan, ann pase pou dezyèm siy lan. Men, lè fi a ap pale avèk ou nan telefòn, veye, so lè fi a ap pale avèk ou nan telefòn, pou wè ki reyaksyon l nan telefòn. Èske ou wè l toujou disponib pou ou? 1, Èske ou wè fi a toujou la pou ou ekri mesaj ou? Lè w ekri l mesaj, èske l toujou atant pou l reponn ou? Veye sa byen nan tèks li yo. Èske ou menm, lè w ekri l yon mesaj ki dire kèlke minit, èske li menm, ki valè mesaj li ekri w? Paske ou wè fi, mwen, ou wè pou mwen, mwen fi se yon bagay ki trè fasil pou moun ta konprann èske l renmen w avè èske l pa renmen w, èske blo l ap blo w oubyen se itilize l ap itilize w. Paske, depi wè fi a pa atire de ou menm, so li pa nan pèdi tan ekri w. So depi l ekri w yon mesaj bonswa oubyen bonjou epi tou li fini avè w, kòman w ye? Li fini avè w. But li pa pral nan ekri w pil bagay, pil sesi, lòt bò, li pral nan ekri lis pou l fè w santi l la. Ou wè fi sa? Depi w wè w so w ap ekri lis mesaj, ou wè li menm l ap annik reponn ou yon senp ti mesaj, oh! La pa plas ou, fi a pa renmen w, so lage bòt ou, pa pèdi tan avè moun konsa man, pa pèdi tan a moun konsa. Paske deyò a gen twòp fi kounya, gen twòp fi, so pou gason ap pèdi tan yo, so pou ap pèdi tan a moun jiske moun ki pa renmen w, ap pèdi tan, paske deyò a gen twòp moun. Mache pi devan, w ap jwenn moun pa w la. Ann pase pou dènye siy lan. Dènye siy la ki se, lè fi a ap pral nan relasyon seksyèl avèk ou. But, paske, fi a ka toujou pa renmen w, li toujou al nan relasyon seksyèl ansanm avèk ou. But, si depi w gen kòb, oubyen tou, so li, ou fè anpil bagay pou li, so li deside ba w kraze. So, veye lè fi a pral nan relasyon seksyèl ansanm avèk ou, kijan l ap reyaji. Wi, nenpòt se fi ki renmen w, so ki pral nan relasyon seksyèl ansanm avèk ou, l ap toujou met bèl ti bagay ou konnen li konnen sa w ap renmen, so k ap fè w plezi, bèl ti bagay, so ki ap fè kè w kontan. Men so depi w wè fi a pa renmen w, lè l pral nan so bagay sa avèk ou, li toujou mete l yon jan, li toujou mete l yon jan ki pa twò, ki pa tèlman konfòtab, ki pa tèlman atiran bagay sa yo, sa vle di zafè l. So depi w annik rive, li pa ni anyen avèk ou, e li vire sa w fè a fè l, epi li pou l ale. So fi sa, de fyèl bòt. Paske fi sa se yon tan l ap pase avèk ou. So bagay li bezwen wè lanmou, so li bezwen pran. Paske, kounya la, so pou valè moun ki deyò a, so sa vle di jis ki pou w ta pèdi tan avèk yon moun ki pa renmen w bagay sa yo, so k ap fè w depanse? Non, demake w epi tou ale. Konsa pi devan, so w ap jwenn yon moun ki moun pa w la. Mesye, so pa pèdi tan nou avèk fi, e pa di ke fi a bèl, fi a anfòm, li gen gwo dada, so li anfòm, li gen gwo devan, poutèt sa ou menm, w ap fè chen nan pye l. But pa gen sa menn, pa gen sa, se youn renmen lòt. So fi a pa renmen w, let's go, demake. Demake kite l, kite l pou kont li. Ou wè jan l ap fè w pase mizè tou, e konsa li menm, li menm tou, l ap jwenn yon moun k ap fè l pase mizè. So, sa se ti video sa m te pote pou nou. So, m eske, mwen espere ke si nou te enjoy video a. Bye bye tout moun, a la pwochèn pou yon nouvèl video. Papoucho, powèt.